Èske ou te pale ansanm avè l? Wè. Li pa t di m anyen, epi ou sanble ou poko esplike m sa li te di m. Enben, kisa li di m, Fernando? Li di m konsa ke li jwenn ou gon pitit dèyè. Oh oh! Enben, ou pa konnen bagay konsa? Non, non, m pa konn bagay konsa non. Ben, mwen, m ba w ti pwent sa toujou. Kounye a la, ou menm, ou pral pale ansanm avè l. Pran nan may pale ansanm avè l pou konnen si li ta. Men konpè Bernando, de tout fason, e sa m te vin esplike w, balon nan pye w, wa degaje w, chache yon fason pou w ka rive sou madanm ou, pou w di madanm ou pou sa. Ok, talè. Hey! Sa m pral fè? Sa m pral di madanm mwen? Wè, mwen m cho wi kounya nan. Hey, ou wè, gade, ou wè patnè sa? Men, men, sa genlè frè ti dam nan. Sa genlè frè ti lòt ti dam ki gen manman, ki avèk mari Bèlin nan. Ah, ok, lòt ti dam ou t ap di m nan? Ah, ok. L ap vin, l ap vin se. Adon mafya! Se sanble a mafya vre. Ayayay. Ou ka wè landjèz, ou ka wè landjèz pase l pa genyen. Kenbe la, mesye. Ah, ou lage m, papa, ou lage m. Pa non, frè, ou konnen kòd lak lan. Men fè l la, nou pa gen chèz la, nou fè l la. Bon, alèz la, sa gen menm, mesye. M pa tande nou menm, nou pa ban m baz, bagay sa yo, sa k regle menm? Ah, ou lage nou, papa, ou lage nou. M pa lage nou, non. Cheri. Sa w gen fache konsa? M pa gen anyen non. M ap panse. Bon, w ap panse, sa w ap panse, sa w gen? Ah. Ou pa santi w ap fè de bagay ki pa bon? Non, mwen menm non. Ou pa santi sa? M pa santi sa non, cheri. Ok. Ebyen mwen menm avan yè, ou sonje lè w te rele m ou te di m, lè m te vin la ou te di m konsa ou t ap chèche m ou pa t janm te kapab jwenn mwen, ou te wè m te fache, sa m te genyen, w al dèyè ou jwenn Nadia, ou jwenn Nadia move? Wi, m sonje sa. Ebyen se paske m te al yon kote, yo di m konsa ke ou gen yon lòt pitit. Ah, mwen menm te gen yon lòt pitit wi dèyò? Wi. Ah, sa e manti wi cheri. Ah, pa di m e manti, granmoun pa jwe timoun ki jwe. Alò, sa w wè m ap di w la se verite. E se si m kwè ladan l. E si w pa vle ban m verite, se mwen ki vin dekouvri verite a, ka gen lanmò. Mwen cheri, pa kwè sa yo di w la. Poutèt m pa gen ni goun fanm dèyò ankò. Sèlman ou menm m gen nan men m genyen, m pa gen ni goun moun fanm dèyò, m pa gen ni goun fanm dèyò ankò. Pou mwen sa yo se yon chanson, paske se yon bagay w ap di chak jou. M pa kwè nan dyalòg sa yo. Kòm ou di konsa, ou pa gen, men mwen menm m pral fè rechèch pa m. E lè m fè rechèch ki pi pwofon, mwen jwenn se verite, m kwè ni ou, ni fanm ki fè pitit pou ou an, alò pitit lan ka soti inosan, m gen dwa pa fè l anyen, men m panse ou menm avèk fanm ou, ou ka sou sonzo wi. N ap sou sonzo. Ah, cheri, m pa kwè bagay sa. Petèt, mwen m pa gen ni goun fanm, nan e avè w sèlman m gen pitit. M pa gen pitit a ni goun lòt moun. Ebyen ok. Tout an patnè m dèyè a la, m te tcheke, m di bwa fòm tcheke, m konn Ou pa konprann kanmenm, yon goud ou pa gen nan menw non. Ah ah, sa pa mye frè. Sa k pou ti si m pa gen. Koute m ta moutre w. M pa fè sa, m pa fè sa frè. Pa m pa ta di w avan è. Avan è mwen m sa w l ap vin mande kòb prete. L al lopital ak pitit li a. Sè m nan. Ok. E pa vre papa, e pa vre. Ou konn kiyès mwen ye trè byen. Avan mwen k bay sò la 2000 goud wi. E pa vre papa, ou konn kiyès mwen ye trè byen. Mande l pou wè. E pa fè diskisyon, m te la men. 2000 goud. Ou konn mouvman kòb la e vre konn jere sa. Aprè l ba l 2000 goud lan, se mwen k ba l yon wilib moto pou m lage l bò lopital. Li gen dwa pa t tcheke m. Li gen dwa pa t tcheke m. Men si w gen sè w men, pitit li bagay men, li pa dwa tcheke w. Li pa ka mezi mande tcheke w pou l ap tcheke w. M pa t la frè, m pa t la, m pa t la. Ou pa t la men ou te konnen men. Men w konnen si l tcheke m, m t ap ba l bagay. Ou konnen m toujou gen rezèv nan pòch mwen. M pa konn bagay konsa, ou konnen mwen m pa chita, m pa konn bagay konsa non frè. Ah, mwen m ale mesye. Ay, mwen jan mwen ap antre nan vi prive moun nan m pa ka nan bay. Ay, mwen m pa ka nan tripotay. Sa pa tripotay. Ay, bay landjèz n ap regle nou menm. Nèg sa pa gen tripotay pase l non, tande li pa nan fòl tripotay la. Depi sou zèl gen pil. Se sanble a jouda vre. Gwo landjèz wi papa. Non, se sa fè m demake m sou lwa pou kòz yon goud li pa gen non papa. Misye sanble a sa vre. Yo, jan de nèg sa yo pa nèg menn yo menn pou zanmi yo menn. Misye sanble yon jouda menn, misye pa sanble a bon moun ditou non menn. Baz, si w wè w ap regle yon bagay ou wè misye baz ou mèt vole. Ebyen m gen presyon. Wè pou kòz li pa nan fòl tripotay la. Li gentan sispèk, li gentan sispèk nou vle konnen bagay yo. Li se misye a ki fè pitit pou mari. Ebyen sa k di w li ka tout sa. Bagay sa bon bagay pou m byen pou m byen swiv. M ap swiv m ap swiv epizòd sa. Sanble epizòd sa genlè sanble genlè aksyon an ladann li pral. Fò m konn bandi a. Men nap ou konnen depi yon bagay tonbe fòk nou konnen. Men kisa n ap fè la baz? M gon bagay la wi, nou pral chache yon kote pou n achte yon bagay pou n bwè, nou pral. Epi ann ale non, kòz mwen byen sèk la wi. Monchè, m ap met bagay sou ou konnen. Yo, m konn sa menn. Ah monchè, pa gen chè, pa gen danje menn. Ann ale ba. Ok menn. Kounya la ou menm nan telefòn ou ye chak jou depi lèm fin achte telefòn sa kounya ou pa fè anyen tout jounen ou nan telefòn? Oh uhmm e Facebook sa menm ki sou telefòn ou an? Oh oh. Se pa pou mwen oh, se Facebook zanmim nan, se kont zanmim nan. Non map ret tann lè Bernando vini poum pale de poum palel paske m te dil konsa pa ba ou telefòn nan kounya men Facebook sou li talè ou pral tande Twitter, Instagram blablabla e pa vre? Bon sa pa anyen, m te ka enstale l sou telefòn pa l la tou sa pa anyen. Ooh quelle réponse. Anben yo vin al fè yon bagay non. Manman an voye m an palan de sa m gon pawòl pou m di w. Ki pawòl? Yè lè m t al yè lè m t al kay Nadia m te m tande l ap di yon pawòl avèk papa m kòmsi sa m tande a kòmsi e papa m se papa Landy. Non lè l te lè lè papa w t al dèyè a se li ki te voye rele l swa m tande yon ti fi a papa w lan te malad men m pa M pa kwè gen lòt bagay non tankou kijan l papa Landy. Kòmsi m tande l ap di konsa poukisa w papa m di konsa poukisa w voye rele l li di konsa e li di konsa be be Landy t malad kounye a pandan l di sa kounye a li di konsa tou e Kounye a menm m tande l di konsa, e li voye rele, kounye a menm papa m di konsa, bon m pa doktè ou voye rele m, li di, m tande Nadia di konsa, ou pa doktè men w se papa l. Sa ou wè sa la, fò m klike sou li. Avan yè ou wè m te soti, se yon bagay m t al chèche e yo fè m konnen ke misye gen yon lòt pitit. E m t al pale a manzè, manzè menm ap ede m kòmsi l ap di non e pa vre. L ap fè je l chèch. Ya. Sa m pral chèche konnen l pi byen. Alò, pa bezwen di papa w anyen non. Men mwen menm m pral chèche konnen. E m pral rive sou manzè. M pral rive dirèk sou li. M pral di l konsa, men sa w tande pandan m te voye l dèyè a, esplike m, esplike m kòman sa fè, kòman sa fè rive. Kounya la m pral vire dèyè a, m pral pale ansanm avè l. E m pral vire dèyè a byen move sou li. Ok. Dasirtou nou pa fè kont. Ou kwè Nadia ta je chèch konsa? Epi tou fò m tann Bernardo vini pou m poze l kesyon ki kote l te rankontre ansanm avèk Nadia byen pou m konnen. Paske li te di men nan travay li, blablabla, m pral mande l plis enfòmasyon pou m ka wè èske se kòmsi se enganya yo enganya m pou m konnen. Manman piga w mete m nan zen non. Ou konnen mwen. Non w pa ka nan zen dèyè pitit mwen ye. E timoun ou ye, sa w tande se li pou w vin di m. Ou tande? Nenpòt sa w tande ki pa nan plas la w ap vin di m. Mwen menm m konn kòman m pral jere sa. Non, moun pa ka rayi w e timoun yo, sa w konnen nan bagay konsa, w konnen nan bagay konsa, si w tande yon bagay se tou nòmal pou w vin di m. M pral dèyè a. Kounya la m pral dèyè a. Ok.